Bonjou, bonswa tout moun, mwen espere ke nou tout anfòm, mwen menm sa va trè byen, mwen kontan retwouve nou nan yon lòt videyo. Toujou di sa, depi l pa manyen pitit mwen, li pap janm wrong nan vi l. Li pa file ditou. Bon l mèt file di l still, m ap still padone l. Sa w di m la? Yeah. Sa pase. Ou konprann? But s on moun, s on moun ke Satan itilize pou teste m anpil. Se youn nan moun mwen renmen ke m pa vle gon pwoblèm avè l, e ke Satan konnen menm, paske lè Satan ap teste w, se moun li konnen ou gen la rekonesans anvè li a. Paske se youn nan moun, lè m ap kòmanse Blondedy Ferdinand Shop ki envesti, ki montre m kote pou m anrejistre biznis mwen, ki ede m fè tout papye legal, ki di m sa ke mwen t ap gen bezwen pou m fè biznis mwen. Ou konprann? So se pa yon moun, chak dola ke mwen genyen, mwen konnen ke Manny fè pati de dola sa paske se li k te ede m fè papye legal mwen. Menm jan Erwin se li ki envesti, ki entwodui m nan biznis, istwa m p ap janm eksplike san ke moun sa yo pa ladan l. Ou konprann sa m di w lan? Men Manny se youn nan moun ki pa di w dyab la itilize menm pou l teste m, pou l montre m m ap rive sou ou. Ou konprann sa m di w? E se yon moun ki renmen m anpil. So fòk ou menm kè w pur ase pou rann ou kont pou di sa se travay dyab la, m p ap tonbe nan pyèj la paske li menm li gentan tonbe ladan l. Ou konprann? So anpil moun ki gen pwoblèm avèk moun. Hey girl, my phone was blowing up today. Mwen m se yon moun ki pa sou Facebook la, but people was like, si m pa t gad live Adele la, m panse se kèk bagay mal ki te pase. So, m gad live la, and I want to say congratulations to Adele on your new business venture. Li pa fasil pou yon fanm kanpe sou de pye l jounen jodi an pou ouvè yon biznis, 'cause the way the economy is set up, you know, like, I wish you, like, the best, success, wealth, tout bagay nèt pou biznis ou byen mache. If you need business advice, I'm here for you too. Konprann sa m ap di w lan? It's in life, gen anpil moun ki di, oh, Blondie pa janm monte biznis ou, oh, Blondie pa janm fè tèl bagay. Lè m te vin byen avèk Blondedy, m te di Blondedy konsa ke mwen m se yon moun ke m pap janm itilize l for me to become successful in life. As you guys can see, I never, whenever I'm promoting my business, I don't use her name, I don't talk of her, I just promote my business and go. So, my goal was for her to become successful today. Successful is not about wealth. It's not about how many cars you have. It's not about how many houses you have. Success is about helping others along the way. Si jounen jodi a m te ka ouvè pòt la pou li menm, m si vle l ouvè pòt la pou anpil moun. But what makes you human is when you acknowledge, like, is when you acknowledge the people who open the doors for you. 'Cause a lot of people that I've helped out, like, beside her, those are the same ones who slander me, those are the same ones, menm moun ki te ansanm avè w nan relasyon, even people that I was with in relationships, se menm moun sa yo ki vin kanpe anfas mwen, k ap desann mwen. Konprann? So, mwen toujou di Manny, ou pa fè ti sousou nan bouda Blondedy. Non, m pa fè ti sousou, mwen m se yon bèl grenn fanm, mwen m se yon fanm ki entèlijan. But, lè yon moun rekonèt ke you made a part of her success, kèlkeswa kote l rive a, l ap pale de ou menm pou jiskaske li rive anba tè. 'Cause gen moun ki pa gen larekonesans, you know, 'cause m te di l sa, m te di l konsa ke I don't wanna be your friend, but I will be that bitch that make you rich. She didn't believe in me.